Hi guys, kòman nou ye? Jodi a nou pral swiv ansanm avèk mwen yon bon e yon bèl ti videyo pen patat kote ke mwen te chwazi pote pou nou. Si n ap swiv nan videyo ansanm avèk mwen, n ap wè kote ke m ap lave men m. Nou konnen nan tout sa ke n ap fè, nou sipoze fè l nan yon bon kondisyon ijyenik, men nou sipoze pwòp, espas kote ke n ap itilize an sipoze pwòp, trè trè pwòp. So, n ap swiv ansanm avèk mwen la, sa se patat mwen an, kote ke mwen ap lave l. Pawòl ya ba ou 2 graj lan ke nou wè ki nan senk lan. La m ap lave patat mwen an, mwen ba l yon premye dlo. Ok. La mwen jete dlo an, mwen reba l yon lòt dezyèm dlo ankò paske mwen te vle asire m ke li pwòp. Paske lè n ap achte bagay yo nan mache, nou pa konn kote yo sòti, nou pa konn kote yo te tonbe. Ok, kounye a patat mwen an fin pwòp, mwen ap lave patat lan. So, sa ke m t ap di nou ankò, lè ke n ap fè pen patat, toujou asire nou ke nou itilize patat ki gen chè blanch lan. Mwen menm m pa t ka jwenn sa ki te gen chè blanch lan, m te oblije itilize sa. Ok, sa yo se tout engredyan ke mwen pral itilize nan pen patat mwen an. Si n ap ansanm avèk mwen, n ap jwenn mwen gen lèt kanasyon, rezen, poud kanèl, esans noyo, fig, sik. Sik, sa se fig bannann mwen te itilize nan pen patat lan. Mwen pa gen mezi, men mwen te kontwole tout sa ke m t ap mete yo nan tèt mwen. Paske mezirèt yo te tèlman lwen, so m pa t ka, m pa t gen tan pou m te al vrèman deboure pou m te chèche. Ok, next time, m ap itilize mezirèt pou m mezire tout sa ke m ap itilize. Sa se spray ke m te itilize pou m te spray Purex mwen an. Ok, sa se Purex ke m te itilize yo. Mwen te fè 2 plato pen patat. Sa se bè, paske mwen renmen lè mwen mete yon ti bè sou tèt pen patat lan lè ke mwen pral mete l anba fou, ok? Mwen pa t gen kokoye, men nou ka toujou itilize kokoye lè n ap fè pen patat. Sa se graj ke mwen te chwazi graje pen patat mwen an. Sitou pou moun ki Ayiti yo, nou ka itilize graj. Sa se ti machin sa ke m genyen timoun, m pa t itilize l. Paske lè mwen itilize l, m pa jwenn patat lan jan ke m bezwen l lan, li fè li boul boul. Men si nou deside tou, nou ka toujou itilize l. Ok, mwen menm m te chwazi graje patat mwen an. Lè m graje l, m twouve, m jwenn li jan m bezwen l lan. Ok, nou konnen mwayen di bò yo, nou p ap sispann itilize yo paske nou se fanm, n ap toujou ka kreye. Si n pa jwenn sa ke n bezwen, fò n ka kreye yon lòt mwayen pou n jwenn rezilta nou bezwen. Ok, guys, la m ap graje patat mwen an. Timoun, m te vrèman satisfè. Ok, m te vrèman satisfè. Jan ke m di nou an, nou kapab toujou itilize lòt ti machin nan, m pa sonje non l. Men pa m nan lè m itilize l, li parèt, m pa konnen si se machin nan ki gen pwoblèm. So, li parèt yon jan m pa renmen l, se sa k fè m te chwazi pran tan m te graje patat lan pito. Ok, ann swiv ansanm avèk mwen. Ann ale, n ap swiv kote ke m ap graje patat lan. O, timoun, patat sa manke touye m jou sa. M fin graje patat lan, m tou gen yon sèl estoma fè mal. Tèlman bagay lan pa t fasil pou mwen, men m te prefere l paske ou konnen ou sipoze toujou goumen pou sa w kwè, pou sa w bezwen, ou sipoze toujou batay pou li. Ok? Ok, guys. La, mwen te fin graje patat lan. Sa se rezilta final lan. Lè ke m fin graje patat lan, men kòman l parèt, o timoun, la couleur de ça. La couleur de ça, timoun. Anfen. Kounye a, mwen pral ajoute tout engredyan m yo nan pat lan. Sa se lèt lan ke m ap mete. Mwen te, jan m te di nou avan, mwen te mezire tout sa ke m t ap mete yo. M te gen kontwòl yo. Paske m pa t gen tan pou m t al chèche. Ok? Mwen fin ajoute lèt lan, m ap mikse yo together, m ap mikse yo. Oh, ok, sa se fig lan, timoun. Nou konnen m toujou pote yon ti astuce pou nou, pou moun ki pa gen tout bon mwayen yo. La se fig lan, si w pa gen blendè pou blende fig lan, ou ka toujou bat li ansanm avèk yon kiyè. Pa worry about 2 kiyè m nan non timoun, nou konnen kòman bagay yo. Ok, so, mwen te bat fig lan, mwen pral montre nou lòt teknik lan. Ok, sa se lè sa m ap blende l. M te blende l ansanm avèk yon ti lèt. Then, now, kounye a mwen fin blende l, timoun, sa se yon ti zès sitwon m te graje pou m te mete ladan. Ok, sa se fig lan m ap melanje, timoun, ansanm avèk pat mwen an. Ok, mwen fin mete tout bagay, so, pa tout bagay alò. Kounye la, m ap mete ti zès sitwon an m te graje an. Pou l kapab, nou konnen lè nou mete ti zès sitwon, l ap ba l yon sant ki nòmal. Oh my God. M pa kache di nou timoun, pandan m ap fè l lan, m ap manje. Sa se poud kanèl la ke m ap mete. Oh non, miskad, poud miskad, ok. Poud miskad ke m te mete ladan ni. Ya timoun, m ap fè, m ap manje. Ok, sa se poud kanèl lan, mwen mezire l, paske m pa t vle vide l pou l pa t fè dega, m te oblije vide l nan ti mezi sa pou m te kapab jwenn kantite ke m bezwen. Sa se sèl, m te ajoute yon ti sèl tou piti ladan. Nou konnen tout sa n ap fè ki sikre, nou sipoze mete yon ti sèl lejèman ladan. Oh my God, sa se poud jenjanm ke m te itilize tou. Si nou pa gen poud jenjanm, nou kapab itilize jenjanm an ke an. Nou graje li, then nou mete li ladan. Mwen menm se poud la m te gen, m te itilize poud jenjanm lan, mes amours. M pa bezwen di nou ki sant. Ki sant ki t ap monte anba nen m la, timoun. M ap manje, m ap manje, m ap fè, m ap manje. Vant mwen plen depi avan menm ke m te fin mete l anba fou, m te fin jwenn rezilta final ke m te bezwen an. So, kounye a m ap mikse l, m fin mikse l. Mwen mete l nan chodyè. Anviwon m te kite l kwit pandan 8 a 10 minit nan chodyè lan. La m ap mikse l pou l pa kole. Nou konnen si m kite l nan chodyè la, l ap vrèman kole. Ok, mes amours. So, se kounye a m ap mikse pen patat. Oh, sorry, timoun, nou pa t wè kote m te ajoute esans. Mwen te mete esans ladan. Sa se spatule ke m ap pase pou m ranmase tout ti kras. Oh, mes amours, laissez-moi vous dire ke m te oblije fè tranzisyon chodyè paske chodyè avan te kole. So, m pa t imajine si l t ap fè sa. M te oblije fè tranzisyon nan yon lòt chodyè. Sa se dezyèm chodyè lan ki te ban m yon rezilta ki te vrèman pafè, kote ke li te nòmal, li pa t kole nan chodyè sa. Oh my God. M te vrèman etone de sa. So, te sipèb, mes amours. Ok, ti koukous mwen yo, kounye la menm, li fè tan ke l bezwen nan chodyè lan. Boum, vwala. Kounye la, m ap spray plato yo, ok? Sa se oil avocado, ou kapab itilize oil coconut tou. Et tant d'autres, mwen se sa m renmen itilize, se sa m renmen, se li m toujou itilize, ok? Pou m spray plato. Anfen, rezen an, nou te kapab mikse rezen an ladan depi lè nou te mete l nan dife nan chodyè lan. Mwen, m pa t fè l konsa. Paske m pa t gen seriz pou m te mete sou tèt li. M te chwazi itilize rezen an pou m te fè ti dekorasyon, nou konnen. Ti dekorasyon, ti bagay zibilibezan, mes amours, mes koukous, vwala. Men rezilta lè l fini, kounye a mwen te mete fou an ap cho. E boum! Anfen, anfen, guys, sa se rezilta final lan. Sa se rezilta, timoun pa bezwen. Nou wè, gon visye, sant lan tèlman ap tiye l, li gentan pase l pran bèl mòso ladan. Sa se rezilta final lan. So, nou pa ka imajine kijan l te.